Anpil fwa n ap di pouki nou pa tankou X ou Y. Men kite m di w, pouki w pa travay pou moun chèche tankou w pito? Anpil fwa, ou pa bay tèt ou valè, tandike gen anpil moun ki pran w pou egzanp. Konnen kisa w ye, konnen ou ka fè mye ke sa. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se 5 prensip k ap pèmèt ou viv alèz. Avan nou pale de sijè a, n ap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. 5 prensip k ap pèmèt ou viv alèz. Sa moun panse de ou pa gade w. Dèfwa nan lavi, nou pa rive kote n ta dwe rive a, akoz n ap panse sa moun pral di, oubyen sa moun ap panse de nou. Kite m di w byen, poutèt sa moun pral di, ou pa vle fè komès. Poutèt sa moun pral di, ou pa vle aprann nenpòt bagay. Sa moun panse de ou pa dwe deranje w. Men se kisa w fè, se kisa w bay tèt ou kòm travay, e se kisa w vize pou demen w. Konnen ou gen yon bagay pou fè, ou dwe travay pou atenn objektif ou. Sa moun di de ou pa dwe dekouraje w. Sa moun di pa ka anpeche w rive. Kontinye fokis ou sou rèv ou. Trè souvan moun k ap kritike w la ta byen renmen nan plas ou. Pa kanpe nan wout poutèt moun. Pa bay vag poutèt moun. Moun yo pale dèfwa se moun k ap bouje. Si moun wè w se paske w briye. Rete ak menm konviksyon pou rive kote w vle rive a. E kite moun di sa yo vle. Men ou menm, rete pozitif. Pa konpare vi w ak pèsòn. Chak moun nan vi a gen yon pase. Chak moun nan vi a gen yon kote l sòti. Eksperyans nou p ap janm menm. Sispann konpare w ak yon lòt. Vi nou pa menm. Moun w ap konpare w avè l la, ou pa konnen kisa l fè pou l rive. Pafwa nou jis ap gade sou reyisit yon moun, men nou pa janm poze tèt nou kesyon pou n di kòman l fè rive, ki wout li te pran. Mwen vle di w chak moun gen yon vi. Li mande pou konsantre w sou vi w pito, olye w ap fè konparezon vi w ak lòt moun. Anpil fwa n ap di pouki nou pa tankou X ou Y. Men kite m di w, pouki w pa travay pou moun chèche tankou w pito? Anpil fwa, ou pa bay tèt ou valè, tandike gen anpil moun ki pran w pou egzanp. Konnen kisa w ye, konnen ou ka fè mye ke sa. Jodi a li mande pou n chanje mantalite n. Sispann fokis nou sou moun. Konsantre nou sou tèt nou. Anpil fwa nan gad sou moun, nou fè anpil erè. Nou menm gen remò pi devan. Jodi a li bon pou m di w ou ka fè mye ke chèche idantite w. Viv vi w ki pwòp a ou menm. Tan sifi pou geri tout bagay. Pa chita pou w ap etènize w sou bagay ki rive w nan vi w. Mwen vle w chanje fizi w zepòl pou konnen tan sifi pou regle tout bagay. Gen bagay ki te rive w ou dwe admèt se di pase. Ou nan prezan kounye a. Tout sa k pase gentan pase. Ann aprann konnen gen bagay ki rive w se jis yon leson li kite pou ou. Ou dwe fè l sèvi w yon sous de motivasyon pou w avanse. Kit li te byen, kit ou mal, aprann konnen echèk egziste nan lavi. Aprann konnen yon moun ka trayi w. Aprann konnen osi yon moun ka fè w regrèt nan vi w. Sa ki enpòtan, pran yo a kè pou travay pou sa yo pa rive w ankò. Gen eksperyans ou fè nan vi w, li fè w vin gen plis matirite. Gen eksperyans ou fè osi, li fè w konprann lavi a yon lòt jan. Gen bagay ki rive w nan vi w, li p ap janm rive w ankò, paske w aprann de li. Sispann panse ak sa k pase, men okontrè, chèche yon bagay pou fè, fokis ou sou bagay k ap rapòte w. E lè sa, w ap pi alèz e w ap viv mye. Konnen tan sifi pou tout bagay regle. Sispann panse, ou pa gen tout pwoblèm mond lan sou do w. Sa pa ko rive w, tèlman w panse ou pa menm ka dòmi. Ou konn santi lavi fini pou ou. Li enpòtan pou m di w, ou pa gen tout pwoblèm mond lan. Li mande pou w resezi w. M konnen w ap di, m pa konn vi w. M konnen w ap di, m pa konn nan kisa w twouve w. Men kite m di w osi, konbyen fwa yo di w, met men nan machwè w, pote solisyon? Konbyen fwa yo di w, yon moun k ap kalkile jan l ap panse, li sòti nan pwoblèm nan? Sa m vin di w, tout moun gen pwoblèm. Men pa kite pwoblèm nan fè w santi lavi fini. Pa kite pwoblèm nan fè w pèdi espwa. Ou konn santi w gen pwoblèm pou tout vi w, epi gen moun ki ta renmen nan plas ou. Ou pa konnen konbyen moun k ap gad sou ou. Ou pa konnen konbyen moun ou enfliyanse. Bay tèt ou yon lòt direksyon. Ap toujou gen pwoblèm, men konnen se ou ki pou fè le meilleur de ou menm. Toujou souri bay lavi. Mwen toujou tande yo di, yon moun ki pase yon jounen san l pa ri, li pase pi move jounen. Dèfwa nou konsantre nou twòp jis paske n gen pwoblèm. Mete souri sou lèv ou, se deja yon espwa. Ou montre gen vi. Se vre bagay yo ka difisil, men se pa yon rezon pou n rete tris. Se pa yon rezon pou n panse lavi fini pou nou. Okontrè, ou montre gen espwa. Kèlkeswa jan lavi ta prezante, li mande pou toujou rete pozitif. Kwè bagay yo p ap rete konsa. Fè prèv yon moun ki optimis. Lè sa w ap santi lavi a yon lòt jan. Mete w nan pozisyon pou w toujou ap souri. W ap santi w pi byen e w ap pase yon pi bèl jounen. abòne. Abòne ak chanèl la pou w ka fòme tèt ou. Gen anpil moun ki ta renmen gade videyo sa. Rete pou pataje l. W ap fè anpil moun plezi. Mwen renmen w anpil. N ap kwaze pou yon lòt videyo. A la pwochèn. Mwen renmen w anpil.